Tout flè peyi a fin ale. Tout jenès peyi a fin ale. Tout moun ap tann yon vòl. Tout moun anvi kouri kite peyi sa. Tout fyète peyi a fin ale. Fatra pran plas. Nan tout kat kwen peyi a se fatra. Nan palman se fatra. Nan primati se fatra. Palè chaje ak fatra. Tout fyète peyi a fin ale. Jodi a pèp la ap mouri pil pa pakèt flè peyi a. Masak Lasalin, jenn gason, jenn fanm, timoun ap mouri, flè peyi a. Gen defwa yo pa menm kite w boujonnen, yo touye fanm yo tou ansent, flè peyi a. Se fòt kiyès? Nou pa ka manje, premye minis ap touche. Nou pa gen sekirite, premye minis byen sekirize. Nou pa gen kay, nou peye kay pou yo. Lè n ap tonbe pil sou pil, se fòt opozisyon an. Kisa k opozisyon an? Grangou an, chomaj la, ensekirite a, enjistis sosyal la. Moun k ap goumen pou myezèt yo, jenn gason, jenn fanm ki vle kanpe, ki gen men pwòp. Li lè pou n leve. Mwen swete n leve. Leve! Pou n fè yon gwo mobilizasyon. M p ap envite nou, envite tèt nou. Envite tèt nou pou nou kanpe nan tout peyi nan mond lan konsa l fèt. M pa mande w pou w renmen Jovenel oubyen pou w rayi Jovenel, pou w renmen lapen oubyen pou w rayi lapen, pou w renmen kabrit oubyen pou w rayi kabrit. Mwen mande w pou w leve. Leve pou w al goumen pou pitit ou a ki gentan viktim pandan l inosan de bal nèg ki gen zam men ki pa t gen kòb pou achte l, se yon moun nan pouvwa a, se yon moun nan boujwazi an, nan leta a ki ba li l. Leve pou nou fè yon gwo mobilizasyon kont ensekirite, kont enjistis, enjistis sosyal. Nou nan yon ensekirite ki pi grav ke bal nou wè k ap tire yo. Nou nan yon ensekirite ekonomik. Kote jodi a, ou pa konn si pou moute, si pou desann. Timoun yo al lekòl, men yo pa la kòb la. Machann manje a toujou ap vann, men pa gen kliyan pou konsome l. Toujou gen lopital, li chaje medsen kounye a, men pa gen mwayen pou al pran swen lopital jeneral. Leve. Pa di se mwen k di w sa, di tèt ou se ou k di w sa, se ou k mèt pwoblèm ou. Jodi a n tankou yon gwo bèf, Ayiti tankou yon gwo bèf, yon timoun 12 an k ap rale l. E se sèl nou wi nan Karayib la k poko konn fòs nou. Nou bliye fòs nou. Nou fè l deja. N ap di, nou fè l deja, li mal pase, men en en, ann fè l yon lòt fwa, ann fè l yon lòt jan. Lòt fwa n ap fè l la, nou pa pral bay de twa vagabon l ankò pou al gaspiye l, pou al gagote l. Nou potko janm gen prezidan. Li lè pou n al prezidan. Li lè pou vagabon lè yo fin chèf yo pa sèl mèt e senyè. Nou pa poze tèt nou tout kesyon sa a. Pandan m wè prezidan gen bòn volonte sa, ou janm tande l mande gouvènman an ann koupe sou kòb nou paske peyi a twò pòv? Non, privilèj yo toujou menm jan wi. Privilèj senatè yo pa chanje non. Yo toujou gen kay y ap peye pou yo pandan yo gen kay deja, y ap peye pwòp kay yo pou yo wi. Prezidan gen kay l achte pandan l opouvwa, men l gen yon kay pèp la ap peye pou li toujou. E ou wi k pa ka peye kay egare. E ou k nan fèm kay wi. Depi kote w peye l la, kay la gentan bout wi. E ou. Pa gen moun ki pi sansib pou ou non ke ou. Pa gen moun ki pi ou ke ou. Li lè pou n leve, pou n fè yon gwo mobilizasyon kont ensekirite, kont enjistis. M p ap voye nou di aba, paske m panse nou gen twòp zanmitay. Nou menm pèp la nou gen twòp afeksyon pou moun. M p ap voye nou di ni di aba ni di viv. Men m voye nou di viv tèt nou, viv lavi. Paske li lè pou nou viv. Timoun piti ap mouri, inosan, li pa fè anyen. Èske se fòt nou? Majorite silansyez la, èske l lè pou pale? Kanaval! Fèt chomaj, fèt ensekirite, fèt grangou. Nou pa wè pil atis kòmanse ap sòti tèt yo an avoka di dyab pandan moun ap mouri nan santrevil lan. Dimanch ap gen kanaval wi, ap gen pre kanavalèsk. Ap gen anpil DJ, prepare nou. Bwòdè, kòmanse chache bèl rad met sou nou, bèl tenis al fè labèbèl. Sou mizè nou, sou mizè lòt yo, sou grangou yo. Ensekirite a se fòt kiyès? Fòt opozisyon an? A men e fòt nou. Kiyès ki opozisyon an? Se nou. Ensekirite a kiyès? Se fòt pouvwa a? Fòt nou. Kiyès ki met pouvwa a? Se nou. Si se nou k ap viktim, poukisa e pa nou k dirije? Lè Leta an feblès, lè lajistis an feblès, lè moun nou bay dirije nou an feblès, pran desten nou an men, dirije pwòp tèt nou, fè mobilizasyon, voye tout sa n te bay djòb yo ale, paske yo toujou ap touche, nou menm nou toujou ap touche pa lamizè, n ap touche pa katouch. Li lè pou n fè yon gwo mobilizasyon pou n voye tout sa k pa pou nou yo ale. Li lè pou n pran desten peyi n an men. Lè sa e pa de twa vagabon n ap bay dirije, se nou k ap dirije. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Jou a rive, klòch la sonnen. Nou p ap ka kontinye mouri, nou pa ka kontinye grangou. Grangou pa yon lekòl. Grangou pa yon fakilte. Se pa metriz n ap fè. Leve pye n. Leve pye n.